mwa dout! Nou pa pè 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 mwa dout! Ti pale avèk administrasyon Lakolonb. N ap fè yon ti pale avèk kominote ayisyèn nan. N ap fè yon ti pale avèk Leta ayisyen. E n ap fè yon ti pale avèk paran yo. Toudabò, n ap remèsye tout paran ki te kolabore e ki te mete tèt ansanm pou nou te fè mouvman sa a maten an. Se yon mouvman ki p ap kanpe nan wout. N ap anonse Lakolonb, mouvman sa a p ap kanpe nan wout. E paran yo detèmine pou yo pa peye mwa out la. Nou te bay pastè tan. Nou te bay administrasyon an tan, nou te ekri yo, nou te chita pale avè yo pou nou te fè yo konnen ke nou pa t peye mwa dawout. Jodi a, bagay la depase limit. Jiska maten an, yo te gen tan devan yo pou yo te dyaloge avè nou. Se paske yo pa kwè nan dyalòg. Yo pa kwè nan paran yo tou. Se paske yo pa kwè nan paran yo ki fè yo pa dyaloge avè nou. Yo pran paran yo pou enbesil. Yo gen bidjè, nou pa gen bidjè nou menm. Lefètke nou gen pitit nou nan administrasyon an k ap konpoze maten an, n ap deside pliye bagaj. Men sepandan, n ap di pastè, 9 dawout la pa pou 9 dawout piti. Pou 9 dawout la piti, fòk ou negosye avè nou. Ke nou se moun e nou kwè nan dyalòg. Jiska prezan ou gen posiblite pou dyaloge avè nou. Jiska prezan nou prè pou nou dyaloge. Paske nou pa sovaj. Nou se moun ki konprann moun. Nou te di w pastè, nan dènye rankont ou te gen avèk nou, nou te di w, si w te gentan fè bidjè pou mwad out la, pa gen pwoblèm n ap peye w li. Men sepandan, alantre n ap bay 3500. Nou te di w sa, ou te di w pral reflechi avèk staf ou. Lè w fin reflechi, ou di nou ti mari p ap moute, ti mari p ap desann. Ebyen nou menm nou di w, fwa sa a, ti mari ap moute, ti mari ap desann. Paske se pèp nou ye. Se paran nou ye, se moun nou ye. E pastè, nou kwè ke lè w sou chè legliz la w ap preche levanjil, ou preche imilite, ou preche lanmou, ou preche lafwa, ou preche lacharite. Pastè, ou di nou aime ton prochain comme toi-même. Èske w renmen nou, pastè? Pastè, èske w renmen paran yo? Pastè, èske w renmen paran yo? Pastè, èske w renmen paran yo? Ebyen, nou toujou renmen w, pastè. E nou gen menm amou an. Nou pa gen anyen nan kè kont ou menm. Nou pa gen anyen nan kè kont lekòl la paske lè la pitit mwen ap fè filo. Si yon moun pa kwè pitit mwen ap fè NS 4 la, konnen se manti w ap bay tèt ou. Donk, pitit pa m yo se la fè NS 4. Mwen m ka moutre w, maryaj pa mwen avè w la, se vre, lang ak dan konn gen kont. Men maryaj sa a, li p ap kraze. Mwen marye avèk Lakolonb pou jiskaske timoun mwen yo fin fè filo. E si Lakolonb ouvè inivèsite, men byen, se pa la non. Donk, se pa nan espas sa a non. Si Lakolonb ouvè inivèsite, timoun mwen yo ap ale nèt avè w. Men sepandan, mwad out la pastè, nou p ap negosye. Nou p ap peye mwad out la, se sa paran? Paran, sa nou ap fè? Ebyen mèsi, mèsi, mèsi tout moun. Orevwa. Alo pastè Rochdel. Alo, alo, alo pastè Rochdel. Alo, alo, alo pastè Rochdel.